Kòman w te viv tranzisyon de Anie Alerte epi kounye a ki pral vin bay Zile sa n ap viv la? Lè m ap gade chif albòm ki sòti sou Zile a, m di waw, m panse lavi an se konsistans ki bay rezilta. Donk kòman ou menm ou viv sa? C'était pas facile. C'était du tout pas facile. Avoir un an. Ok, mwen fèt avèk non an. Manman m, depi le 6 juin, mwen fèt avèk non an. Epi kounye a, m ap grandi a 14 an, m kòmanse kreye non an. Èske w konprann? Yeah. Avèk de moun ki renmen m, avèk de fanatik ki renmen m. E ke mwen rive nan yon pò kote ke m oblije fè yon chwa. E ke mwen pran 4, 5 an pou m goumen, pou m repran non an, oubyen pou m fè yon ti mete non an dòmi, pou m rekòmanse travay. Paske se lavwa, se pa toujou le non. Ou ka fè tout sa w vle, men ou pa ka pran vwa, ou pa ka pran talan. Aprè tout efò ke nou fè, nou wè ke li pral pran anpil tan. E m te santi ke moun sa yo te merite on albòm. M di tèt mwen, you know what? Ban m chèche on lòt jan pou m ba yo mizik pandan n ap kontinye goumen pou non an. Se pa un combat perdu, non. M ap kontinye lite, m p ap pèdi non an, men pou le moman, at least y ap tann avèk on albòm, avèk vwayaj la. Y ap fè vwayaj la avè m, men on voyage de bonheur, pas de douleur, plus de douleur, plus de pleurs, mais un voyage de bonheur. Ou gen 13 mizik sou albòm nan, se 13 tit, se 13 tit, e mwen ankouraje tout moun tande.